Hey, sa k ap fèt men nounou? Se mwen menm Manou ki retounen jodi a la ankò avèk yon lòt videyo. Ke m ap pwofite di nou pa neglije abòne ansanm avèk chanèl la. Nou konnen deja mwen nouvo. Donk abòne ansanm avèk chanèl la se fason ke nou kapab ede mwen pou m kontinye sa m ap fè a. Donk mèsi avèk nou menm ki te ekri m sou Facebook. Men m ap pwofite di nou ke li ap pi apwopriye si ke nou kòmante anba videyo yo. Donk mwen gen kesyon ke nou te poze m yo, ke mwen, yo la, kesyon yo la ansanm avèk mwen, ke m pral reponn yo pou nou. Donk mèsi anpil le fè ke nou te kòmante, men pwochèn fwa kòmante anba videyo yo, like, epi pataje ansanm avèk zanmi nou, ede mwen, ede mwen, ede mwen afen ke mwen kapab genyen plis moun sou chanèl mwen an. Donk san pli tarde nou pral kòmanse. Donk gen yon moun ki te poze m yon kesyon ki te di mwen ke ki tip de pwodui mwen ka itilize lè m ap kòmanse lòk. Lè w ap kòmanse lòk, ou pa oblije itilize oken pwodui. Paske lòk la li menm se kisa li ye, se ou jis lòk cheve ou. Le, si ou chwazi fè li natirèl li pi bon. Donk, ou pa oblije itilize oken pwodui pou w lòk cheve w. Donk, lè w fin gen lòk ou, ou ka chwazi itilize pwodui ladan li. Mwen menm pèsonèlman, mwen kenbe lòk mwen natirèl, mwen pa itilize pil pwodui ladan li, paske gen yon pakèt pwodui deyò a ki vrèman, vrèman danjre pou lòk nou. Yo detwi rasin cheve nou, yo pèmèt ke lòk la li menm lè ke li ap grandi, li vrèman lèd, ou di mwens li ka gen domaj ladan li ki domaje lòk nou. Donk mwen konseye nou kenbe lòk nou le pli posib natirèl, epi ou pa oblije pwodui pou kòmanse lòk ou. Se jis konnen ki metòd ou vle kòmanse lòk ou, epi si se ou k ap fè l pou kont ou, ou di mwens si se yon moun ou pral peye pou bay fè li, ale bay moun nan tout enfòmasyon ou kòmanse lòk ou. Ou pa oblije pwodui, ou pa oblije itilize oken pwodui nan lòk ou. Donk, kenbe cheve yo le pli posib natirèl. Donk, lè ou fin genyen lòk ou, ou ka chwazi ou fè rechèch pou wè ki pwodui ki pi bon, ou konprann, pou mete nan cheve ou, pou mete nan lòk ou. Men lè w ap kòmanse li, ou pa oblije yon pwodui pou kòmanse li. Mwen espere ke ou satisfè ansanm avèk repons lan. Gen yon lòt moun ki te poze m yon kesyon ki te di ke mwen renmen lòk anpil. Bon, li pa vrèman yon kesyon, men se li pale de li, li di ke mwen renmen lòk anpil, men mwen se kretyen, se sa k fè m pa fè lòk. Pou sa li menm, m ap di ke kretyen pa ka fè w pa fè lòk. Donk, moun ki ap viv pa bò isi, nan peyi etranje yo konn sa m ap di an. On pakèt moun ki legliz ki gen lòk. Mwen menm mwen legliz mwen gen lòk. Donk, se konnen ki doktrin legliz ou an ye, ki doktrin legliz ou an genyen. Donk, mwen menm legliz doktrin, doktrin legliz mwen pa enpeche m fè lòk, ok? Li pa enpeche m mete bijou, li pa enpeche m fè lòk. But, nou konnen an Ayiti gen yon pakèt legliz kote ke pastè yo menm yo pa vle moun met pèmanant, yo pa vle moun met pantalon, yo pa vle moun mete bijou. Donk, si se nan yon legliz konsa w mache, ma chérie, donk l ap difisil pou fè lòk paske ou deja konnen ke doktrin legliz ou pa mache ansanm avèk kèk bagay. Donk, si doktrin legliz ou pa vle w mete pèmanant, li pa vle ou mete grèf oubyen alonj fo cheve, donk ou deja konnen ke ou p ap ka gen lòk. Paske doktrin nan ki pèmèt ou pa ka gen lòk nan tèt ou. Men se pa paske se kretyèn ou ye ki fè w pa gen lòk. Ok? Paske kretyèn pa vle di ke ou pa ka fè lòk nan tèt ou. Se doktrin, se nan ki legliz ou mache, se kisa legliz ou mache a di, se kisa doktrin ke legliz ou an ye a, kòmsi legliz ou mache, chak legliz gen doktrin pa yo, ok? Si legliz pa w la doktrin pa l la di non ansanm avèk fo cheve, lòk pa fo cheve, but ou deja konnen si legliz di non avèk fo cheve, doktrin nan di non a fo cheve, ou deja konnen pastè sa p ap janm aksepte ou gen lòk nan tèt ou. Donk, Men se pa paske se kretyèn ou ye ki fè w pa ka gen lòk. Mwen, mwen se kretyèn e yon pakèt moun pa bò isi kretyen, kretyèn, yo gen lòk nan tèt yo. Donk ma chérie, se pa kretyen an ki pral fè ke ou pa gen lòk, ok, paske ou di m deja ou renmen li, donk se cheve natirèl ou li ye, ou di m deja ke ou renmen li, donk si ou renmen li, ou vle fè li, m pa pral antre nan lojik di w fè l, ok, mwen pèsonèlman si m renmen yon bagay mwen fè l, but m pa pral antre nan lojik m pral di w ke w fè li, donk se konnen ki sa m ka di ou, konsèy m ka ba ou se konnen ki doktrin legliz ou a gen. Si doktrin legliz ou a pa dakò avèk pèmanant, pa dakò avèk bijou, pa dakò a bagay sa yo, donk ou deja konnen legliz doktrin nan pap kite w mete lòk nan tèt ou. Donk si ou mete lòk ou ale nan legliz la ou deja konnen ou pral gen pwoblèm. Men se pa paske ou kretyèn ki koz ou pa ka gen lòk. Donk se chache konn ki doktrin legliz ou a gen, ankò jan m di. Gen yon moun ki te poze m yon kesyon ki di ke èske m dwe koupe cheve m si m pa vle fè lòk? Nan videyo ke m te fè avan, m pale de sa. Kote ke mwen te di ke si ou gen, ou dread cheve ou, ou gen lòk nan cheve ou, ou lòk cheve ou, ou rive yon kote ou pa vle genyen li ankò, donk ou pa oblije koupe cheve ou, oudimwens raze cheve ou, ou kapab detrese lòk ou. Ann pran yon egzanp ki klè, yon moun ki mete yon ralonj oudimwens yon grèf, ki vle chanje li, ki vle chanje look, kisa moun nan fè? Li detrese l. Gen moun ki koupe alonj lan, ok, men ki pa vrèman nesesè. Si moun nan pa vle itilize alonj lan ankò, li koupe l, ok, but menm lè moun nan koupe alonj lan, sa pa vle di moun nan koupe cheve l. Donk se menm, se sou menm objektif sa m prale pou m di w ke ou pa oblije koupe cheve w oubyen raze cheve w. Tankou mwen m gen lòk sa nan tèt mwen. Aprè 1 an, 2 zan ou 3 zan, peu importe nombre de tan, m pa vle genyen li ankò, m jis detrese l. Nan pwosesis pou m detrese l la, m ap, l ap mande pasyans. M ka pèdi nan cheve a, but m p ap oblije raze cheve m, m ap toujou ka kenbe cheve m nan tèt mwen. Donk, se pou detrese lòk la, li pran tan, men se pa yon bagay ki difisil. Ou jis bezwen idrate cheve w, ok? Ou idrate cheve w, byen idrate, epi ou itilize yon peny. Ou kòmanse nan pwent lan, se kòmsi ou te gon, ou te gon, kòmsi moun yo te, kòman, mwen m sonje lè m te piti, manman m te konn penyen tèt mwen ti piti, kòmsi ti 2 dwèt piti oubyen 3 dwèt piti. Lè pou l retire li, li jis detrese li. Donk se menm pwosesis sa w ap fè. Sof ke pou lòk la li menm, w ap bezwen pou w idrate l anpil. W ap idrate li anpil, lè w fin byen idrate lòk ou, epi ou detrese cheve w. Jan m di w ap pèdi cheve, men ou p ap raze, w ap toujou genyen cheve w nan tèt ou. Gen yon lòt moun ki te poze m yon kesyon, li di mwen, ki tip de cheve ki ka lòk? Ma chérie, m ap di w ke tout tip de cheve ka lòk. Kèlkeswa tip de cheve w gen an, li ka lòk. Peu importe cheve w te grenn, jan moun yo rele l natirèl la, peu importe cheve w te gen pèmanant, li ka lòk. Ann pran egzanp, yon blan. Gen yon pakèt blan ki gen lòk nan tèt yo. Yo pa gen menm tip de cheve ansanm avèk yo, avèk nou. Poutan yo gen lòk. Se metòd yo chwazi yo ki diferan. Donk mwen menm cheve mwen, m pa t gen cheve tip de cheve blan yo. Donk metòd pa m nan m te chwazi 2 dwèt, konsa m te ka chwazi pwent peny, konsa m te ka chwazi braid, konsa m te ka chwazi kwochè. Blan an li menm, li pa ka chwazi 2 dwèt pou l fè lòk. Poutèt kisa? Li pral pran twòp tan pou cheve sa lòk. Blan yo kisa yo fè lè y ap lòk? Yo chwazi metòd kwochè. Ok? But cheve yo still lòk. Donk, ou kapab lòk cheve w kèlkeswa tip de cheve w gen. Nan pwosesis yo, cheve m ansanm avèk cheve blan an, lòk nou an ka sanble diferan. Premyèman, nou pa gen menm tip de cheve. Lòk nou an, pa l la ka pran plis tan pou l lòk anvan pa m nan. Si n ap di ke, si m kwochè, li kwochè, ann pran egzanp nou toulè de kwochè, se sur ke akoz de tip de cheve pa m nan, lòk mwen an ap lòk anvan pa l la. Paske cheve pa l li menm pi siwo, cheve pa l pi fen. But, li still gen lòk nan tèt li. Donk, kèlkeswa tip de cheve a kapab lòk, ma chérie. Gen yon lòt kesyon ki te di, èske m ka rantre nenpòt kote ak lòk? Yes, ou ka rantre nenpòt kote ak lòk. Lòk la se cheve w li ye. Se sa k fè mwen menm mwen di moun yo, lè ke nou menm nou ap lòk cheve nou, nou chache konn ki metòd ki bon pou nou, epi pran swen cheve nou. Pran swen lòk nou. Paske se cheve nou li ye. Se pa yon bagay nou prete. Gen moun ki fè lòk extension, lòk ekstansyon. Peu importe ou te fè lòk ekstansyon, se stil cheve w li ye. Donk, ou pran swen cheve w. Mond lan li menm li ap evolye. E sa vin koz mond lan pi fasil, sa vin koz bagay yo pi bon pou nou. Nan ki sans? Lontan lontan, majorite moun, yo te konn plis kritike yon moun ki lòk oubyen gade yon moun, m pa di ke pou kounye a pa toujou genyen l, but li pa menm jan ansanm avèk lontan. Lontan te konn gen plis moun ki pè, si yo vle fè yon bagay yo pè fè l. Bon, kounye a la avèk mond lan ki ap evolye, donk se kòmsi tout moun regle afè yo, tout moun jere biznis pa yo. Donk, ou kapab antre kèlkeswa de kote li ye ansanm avèk yon lòk. Ann pran egzanp, cheve m jan li ye kounye a la, lòk mwen an jan li ye, m lage li jan li ye a la. Si ke mwen gen yon maryaj m pwale, oudimwens m gon kote yon dine, m prale nan dine a, sa pa vle di ke m pa ka al nan dine a mari m jan cheve m ye a. But, si ke mwen vle yon ti jan fancy, jan moun yo di lan, m vle fancy, m pa vle al avèk lòk mwen an konsa. Donk, gen fason ke mwen menm mwen kapab kwafe cheve m, ok? Mwen penyen cheve m nan stil ki pral avèk vizaj mwen, nan stil ki ap fè vizaj mwen byen. Donk, mwen kwafe li, mwen ale. Se menm jan w ka di ke ou gen chak tip de rad, ou ka di ke m gen chak tip de rad pou chak okazyon. Se menm jan m ka chwazi di ke, ok, m gen lòk la nan tèt mwen, men m ka kwafe lòk mwen stil pou chak okazyon, m ka gen yon stil pou m kwafe lòk mwen pou chak okazyon. Donk, se menm jan, ma chérie. Ou ka antre kèlkeswa kote li ansanm avèk lòk. M pa konnen si ou gade bagay selebrite yo. Donk, ou kapab wè yo, anpil nan yo, yo gen lòk yo nan tèt yo. Yo antre kèlkeswa de kote li. Se vre nou pa selebrite nou menm, but sa pa vle di ke nou oblije pa ka fè sa anpil nan yo fè. Ok, nou kapab. Donk, cheve m pou mwen, lòk mwen pou mwen, mwen jis mete lòk mwen bèl, ok, m kwafe lòk mwen fason ki pral a vizaj mwen pou tip de okazyon sa. Si m pral legliz jodi a, m chwazi al a lòk mwen jan li ye a la, m al ansanm avèk li. Si m pa chwazi al ansanm avèk li, mwen kwafe li yon lòt jan. Paske gen plizyè tip, plizyè fason jan ke ou menm ou ka kwafe lòk ou. Ou ka kwafe lòk ou kèlkeswa, ou penyen lòk ou kèlkeswa jan ke ou menm ou deside. Donk, mwen espere ke mwen te reponn kesyon nou yo, nou satisfè de repons yo. Donk, mèsi anpil pou ou menm ki te kòmante, ki te kòmante, peu importe si te nan Facebook. Mwen di w mèsi anpil pou enterè ke ou genyen pou kòmante. E m ap pwofite di w ke pwochèn fwa kòmante anba videyo a. Donk li ap plis apwopriye. Mèsi anpil. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. E ke m ap retounen pou yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.